Mezanmi kòman nou ye? M swete nou byen gras a Granmèt lan. M pase pote yon ti konsèy pou nou pandan m ap prepare yon ti te la pou m ka bwè pou m al dòmi. Konsèy la se kisa li ye? Se avan w dòmi sonje priye. Ok? Avan w dòmi toujou sonje priye paske nou rive nan yon tan la, tan sa prèske pa pou nou menm. N ap viv men l prèske pa pou nou. Rezon. Pandan ou menm w ap priye Bondye pou kapab jere bil ou yo, well, pandan w ap priye Bondye pou kapab avèk bil ou genyen, tout sa w gen pou regle pwojè w yo, epoutan w gen yon lòt moun k ap ede w priye. Menm si w pa sonje priye, w ap gen yon lòt moun k ap ede w priye. Premyèman, ou gen doktè k ap ede w priye pou w ka malad. Dezyèmman, avoka ap ede w priye li menm. Petèt ou ta tonbe nan prizon pou l ka jwenn dosye a. Epi ou gen twazyèmman, mèt mòg la li menm l ap ede w priye pou w ka mouri pou l ka fè lajan. Epi ou genyen pastè k ap ede w priye pou move nanm ka tonbe sou ou. E ongan? Ongan ap ede w priye tou? Ongan ap ede w priye. Petèt dyab la ta atake w, w ap vin lakay li. Kiyès ou konnen k ap ban w bon priyè ki ta vle ede w? Se vòlè. Vòlè li menm ap ede w priye, petèt pou w ka posede yon bagay pou l ka jwenn li pou l vòlè. Enben, ki sa k pase? Si w bliye tèt ou nan lapriyè, tout moun sa yo pral ede w priye. E se sa w pral gen pou fè a, se yo menm ankò l pral jwenn. Pase bòn sware. M swete ti konsèy sa a te rete nou byen e nou dòmi avèk Jezi. Ke Bondye beni nou.